Enjenyè Moreno, frè mwen, eben, bòn ane, kouman w ye? Ane a prèske fini wi TT. Eben monchè, ane a, eben nou pa t pale sou emisyon an, ou konprann sa m di w. Monchè, depi w wè w pase janvye frè m, ane a fini. Monchè, ebyen nou anfòm, so, alò nou di bòn ane a, se pratikman kòm on souwè. Wi. Men ane a sanble l pa byen kòmanse ditou non TT. Se on 2025 tèt chaje monchè. Ane a sanble l pa byen kòmanse ditou. Non monchè. 2025, pwoblèm, pwoblèm nan sou tout laliy nèt, nèt, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm tout kote. Eben, sa k pase papa? Gen espwa papa? Fò n pale paske jan m wè bagay yo melanje la, ou kwè eksplwa, eksplwa ka bay ti espwa a moun yo la? Monchè dabò, pou n kòmanse, si gen youn nan kote ke nou ta menm eseye vle pase a pye jwen, se sou kesyon viza. Lè w pran Ayiti pa egzanp, yo pa di ofisyèlman ke yo pa bay viza, men ofisyezman, yo pa bay viza an Ayiti. Jiska 2026. Byen si ke wi. Mwen menm avèk ou nou bliye ki dènye fwa ke anbasad la te louvri. E pour te dire la vérité, mwen jwenn de ka de moun ki se madanm avèk pitit de sitwayen ameriken, ke se de moun ke nou rele des bénéficiaires directs, de moun lontan lè tout bagay t ap mache trè byen, ki te konn pran, je dirais, moins de 2 ans, entre 6 mois à 1 an et demi pou ke yo rantre nan peyi a. La, ou jwenn gen de moun sa yo ki gen aplikasyon yo ki fèt pratikman depi lè Jovenel pa t ko mouri, zòn 2018 yo, e ki jiska dat an Ayiti, gen nan yo se atravè pwogram Biden nan ke yo gen posibilite pou ke yo rantre isit, pou ke yo vin fè ajisteman stati. M ap pale w de moun ke viza migran ke w pral ba yo a, se pa yon koutwazi ke l ye, se yon dwa ke yo genyen, je dirais. Lè w pran pa egzanp madanm yon sitwayen ameriken, donk m pa bezwen di w pou yon moun ki pral fè demann yon viza touris, ki se yon koutwazi oubyen se yon favè y ap fè ou, la a, se yon lòt pè de manch. Donk, yo ka petèt ofisyèlman vin anonse li pou Ayiti, men un fait est certain, li te deja ofisyezman egziste an Ayiti. Donk, la nou te pale, nou te sou Biden, ki te plizoumwen montre li pa t twò ostil avèk Ayiti. Men jodi a la, nou vin fas a yon gouvèneman ki, je dirais, depi peryòd politik li, li te pratikman fè yon kanpay imigrasyon, pli presizeman kont le peuple haïtien. Pèp ayisyen an se yonn nan pèp, je dirais, ki te prensipal target Donald Trump diran kanpay li. Dayè, se pèp sa a ke yo te itilize pou demontre ki move enpak ke imigrasyon kapab genyen sou Etazini. E si w remake byen, tou yè la, ICE arete yon gwoup imigran, e nan gwoup imigran sa a ke yo arete yo, te gen sèlman yon Ayisyen. Men si w gade, menm tit jounal la, si w monte sou Fox News, Fox News, se deklarasyon Ayisyen an ke yo mete. Se Ayisyen an ki sanse fokis la. E si w al gade tweet ke. E w ap gade menm nan imaj yo, ou santi yo pwoteje imaj lòt moun yo arete yo, se sèlman Ayisyen an yo parèt vizaj li klèman pou yo idantifye. Yo parèt vizaj li. E objektif la klè. Poukisa yo parèt vizaj li? Se yon mesaj yo bezwen fè pase. W ap wè yo pran deklarasyon ke misye fè a, ke yo di li renmen Joe Biden, epi li joure Donald Trump. Donk se yon fason pou di w ke Joe Biden se li menm ki t ap kite delenkan avèk gang antre nan peyi a, epi Donald Trump se li menm k ap travay pou mete gang deyò nan peyi a. Sof ke lè yo pale de gang nan, yo tou senbolize li dirèkteman ansanm avèk Ayisyen. Ou menm ki jounalis ou konnen ke lè w tande yon mesaj, sa k pa di nan mesaj la se li ki pi enpòtan. Donk, m panse ke se mesaj sa a ke yo voye. E si w al gade tweet, pa egzanp, yon nèg tankou JD Vance fè, ki se vis prezidan peyi a, w ap wè ke pami tout moun ke yo pran yo, se menm mouche sa a ke l pale de li pou l di w egzakteman men sa m t ap di a. Se kòmsi pou li menm, li vin jistifye rezon ki fè ke yo te devlope yon sètèn animozite vers le peuple haïtien, pli presizeman nan eta Ohio, nan vil ke nou rele Springfield la. Donk, se vrèman yon sitiyasyon konsa k ap devlope, e nou vrèman pa konnen ki kote sa prale TT. Jan m te di l maten an, petèt pli ta ka pli tris. Non men, sa m ap gade la, m sur ke pita deja pi tris si pa gen anyen ki fèt pou ta jere bagay sa. M ap gade menm dam sa sot pase sou ekran la, ki se Caroline, ki li menm, li se on responsab, m kwè se sekretè bay, wi, nan Mezon Blanch. Eben, li menm tou, li te repran tweet sa yo, etc. Donk, li pataje des enfòmasyon. Se kòm kwa gon pwopagann k ap fèt, paske lè m ap gade tweet JD Vance lan, ki se vis prezidan, kote misye gentan di w, wi, gen yon nèg ilegal avèk 17 chaj kriminèl kont li, etc. Misye di, an wi, se pou sa n rayi prezidan Trump lan, e bagay, paske y ap voye l back Ayiti, y ap tounen l Ayiti. Ou konprann? Li di wi, misye li remèsye Biden paske li te kite l vini, etc., etc. Kounye a misye di, I am glad we are deporting him. Sa di, misye di nou kontan n ap depòte mouche. Kounye a, ou wè sa, li poze kesyon, li di, èske nou dakò oubyen nou ta renmen misye se neighborhood nou li, èske nou ta renmen l se vwazen nou? Kidonk, monchè, gon kanpay k ap fèt la kont nou menm Ayisyen ki pa piti ditou. Mentnan, ann gade sa, Ingénieur. Avan w antre la menm, TT, men ann di sa tou, si w gade langaj sitwayen sa, li pa fouti yon moun ki rantre diran pwogram Biden nan. Monchè, e sa m, depi yè e sa m ap di w, monchè. E de plis, kòman yon moun ki rantre nan pwogram Biden nan ta fè gentan genyen 17 akizasyon kriminèl sou do l? Mezanmi! Donk, Nèg la pale yon anglè rafine wi. Kot yon nèg, bon, men bon, se vrè gen anpil nèg ki degaje yo depi Ayiti, men malgre sa, nèg la pale yon anglè kòrèk pou nèg la pale anglè san fay sa pandan 2 zan nan pwogram Biden. 2 zan, 2 zan sèlman nan pwogram Biden. Non, li pa fè sans. Li poko gen 2 zan, monchè. La gen ti dout. Mwen m santi la gon kanpay. Kòm nou pa gen otorite, nou pa gen dirijan, etc. Bon, ou konnen, y ap pwofite, y ap pwofite imilye nou. Paske m t ap gade menm dam m t ap di w la, Caroline Leavitt, dam sa, Eben, li menm li presize klèman, deja gen vòl la ki ap fèt e se yon mesaj klè yo voye bay lemond lan. Donk, depi w. Gon dosye ki viral la. M pral fè nou wè misye. Ti video amatè a se sa. Remake, mesye sa yo ap mache la e se prèske menm reyalite a nèg yo fè jodi a an Repiblik Dominikèn. Gen plizyè kote, prèske tout eta aktyèlman la, sou alèt wouj, kote ke ajan sa yo, yo rele ajan ICE, ICE, mesye sa yo ki se ajan imigrasyon, jan m te ka di l pou pi senp, ki gen lòd, ki gen otorizasyon pou mache fouke moun. E sa ki pi grav nan dosye sa, se paske anpil moun kòmanse gen kè sote ki te rantre isi nan pwogram Biden nan. Dayè, jounal ameriken New York Times, li konfime sa menm, e plizyè lòt medya vin jwenn de eleman ki ajoute sou enfòmasyon an, e de fèt, responsab depatman sekirite enteryè a, Benjamin Hoffman, enben, li siyen yon memo, li voye l bay responsab ICE yo, ki se ajan imigrasyon, avèk pou di yo kisa souple, yo ba yo pouvwa pou retire nan peyi a rapidman tout migran administrasyon Biden nan te otorize rantre isi Ozetazini. Te genyen 2 pwogram ki te fasilite moun yo rantre ke nou konnen. Premye a se te CBP One nan atravè le Mexique, ke nou sonje bagay sa. Epi Biden vin ajoute pwogram, sa yo rele pwogram imanitè la, pawòl la, ke nou kouramman nou rele l pwogram Biden. Eben, pwogram sa ki deja ta sanble gentan gen plis pase 1 milyon moun ki gentan benefisye de pwogram sa, eben yo mande pou yo kòmanse panse sou dosye moun sa yo. Hum! E de fèt, jan w ap gade la nan ti imaj amatè a, anpil kote se konsa ajan yo ap mache vre, mache pran moun. Chèche moun. Tankou kòmsi se chen k ap mache chèche zo nan yon kote. Se konsa yo mache fouke moun. Men imaj ki te kenbe aktyalite a, se ti jennonm sa a. Men misye. Gade misye, ès, m te di yè m gen ti dout sou mouche. Bon, misye sanble ayisyen. Men l gen dwa pa ayisyen tou, men l sanble ayisyen. M pa konn èske nou evalye dimansyon konplo nou pran ladan l la. Men misye, men l sou ekran. Se misye ki fè la une de l'actualité, ki viral, E misye fè pati de premye gwoup moun yo arete nan peyi a. E yo akize misye, gade imaj misye, petèt gen dwa nou konnen l. Mwen menm sa m ap chèche, m ap ankete sou li la a, paske m pa ka jwenn non misye, m poko ka jwenn non misye. E n ap jwenn li pou n konnen efektivman kiyès misye ye. Yo akize misye kòm yon chèf gang oubyen manb gang Ayiti. Yo di misye gen 17 chèf dakizasyon kriminèl sou do l. Rapid vit konsa. Men kisa ki fè m t on ti kras doute, se Ayisyen n ye. 1, Misye pale yon anglè ki parèt fliyid. Ekoute, ta sanble gon zanmi ki sinyale m, yeah, enben se de sa m ap pale la wi. Se ti imaj sa m ap pale la. Nèg yo Ayiti, yo tout kote, yo tout kote. Yo nan Spring Valley, yo tout kote. Y ap frape, tande. Men kisa ki te fè m gon ti dout sou jan bagay lan ye la. Ekoute, ti dout la se paske m remake misye pale yon anglè ki parèt fliyid. M ka fè n tande yon ti lòsyè tou kout. Ban m wè si m pa ta fè n tande yon ti kal. Lè misye di, I'm not going back to Haiti. Ban m gade pou m wè si m pa fè n tande yon ti bout tou piti. Ban m gade m wè. Going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. I'm not going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. I'm not going back. This illegal Jan misye di I'm not going back to Haiti. M santi ke misye pale anglè. Enhen, paske misye pa sanble yon nèg ki kòmsi lang li lou. E misye pale plis ke sa. Pi devan, misye pral remèsye, jisteman, Barack Obama. Kisa Obama gen pou wè ak pwogram Biden nan? Bon, sa se mwen, paske bon, m se Ayisyen, gon jan m wè bagay yo. Kisa, jisteman, Obama gen pou wè ak pwogram Biden? Misye remèsye Barack Obama, answit, misye joure administrasyon Trump lan, ou konnen, langaj nou oubyen black, e li felisite, li bay respè ak Joe Biden. M on ti kras pa fin konprann. E se sou baz sa a, pouvwa tou pwofite de sa, yo sèvi ak misye kòm pretèks, lè m di pretèks lan, nan sans ke kòm echantiyon, yo sèvi ak misye. Nou te deja gen yon akizasyon vòlò chat, vòlò chen sou do nou, nan Ohio, nan Springfield. Kounye a, echantiyon sa a, ki di ke misye se chèf gang, yo arete, etc., ki gen 17 chèf dakizasyon sou do l, bagay kriminèl, yo sèvi a misye kòm echantiyon sa a pou kontinye frape. Kounye a, sou baz misye sèlman, yo di kòmsi tout moun ki rantre nan pwogram Biden yo se gang yo ye. Se sa, antre giyimè, yo vle di. Oubyen yo se kriminèl. Oubyen yo pa bon moun, yo se vòlò. Kounye a, imedyatman, paske potko gen desizyon sa a non, se apre yo arete misye, desizyon an pran, kote yo menase jisteman pou yo depòte tout moun Biden yo. Ekoute, m wè gen anpil medya ki ap bay enfòmasyon kòmkwa sa s on fè nòmal. Mwen menm, m panse ke si m t ap ekri sou sa, gen bemòl ke m t ap mete. 1, Se pa Ayisyen yo k annik deside on bon maten, epi yo pran on fèy kaye nan kenbe nan men yo, yo vin nan èpòt, yo ba yo antre Etazini. Se le gouvèneman ameriken, a pati d'on plan d'action, a pati d'on pwogram ke yo etabli, ke lajistis pwononse dayè sou menm pwogram sa, yo fè tantativ kanpe l, yo ko kontinye l. Kidonk, Se de manyè legal moun yo rantre Etazini e dokiman de yo ba yo an, li valab pou yon peryòd de 2 lane. E lè yo antre isi, antre.